Byenveni sou chanèl Lanèz la. Jodi a Lanèz antre lakay nou, li vin pale nou de navè. Navè, nou menm ann Ayiti, nou konnen nou plis itilize navè se lè n ap fè soup. Men navè a, e pa lè n ap fè soup sèlman, soup joumou nou ka itilize navè a. Nou ka itilize navè a diferant fason. Menm jan lè n ap fè salad bouyi, nou konn bouyi pòmdetè, nou bouyi kawòt, konsa tou nou ka bouyi navè a, nou manje l, nou fè yon ti vinegrèt, nou mete sou li. Gen plizyè fason, gen plizyè resèt ou ka fè a navè a. Navè a tèlman bon, li bon nou ka manje l, e mete li nan meni nou. Kontinye, nou mèt manje navè, e pa sèlman soup joumou, ou gen dwa fè yon bon soup blan tou, ou mete navè ladan l. Li trè bon, navè a gen anpil bagay ladan l, li gen fè, li gen vitamin C, li gen vitamin, plizyè bagay ladan l. Jodi a, sa t fè m vin pale nou de navè. Navè a, navè a li vyen, li apa, yo jwenn li, tèm navè a, li parèt o dizuityèm syèk. Se ansyen franse yo, li pa t rele, yo pa t ekri konsa navè non, li te ekri nan ansyen franse lontan, li ekri nyavyèt o dizuityèm syèk lan, se N-A-V-I-E-T. Men de nos jours, ou jwenn li, se sou non navè, tout kote w ap jwenn li sou non nan tout peyi, majorite peyi yo, ou jwenn li sou non navè. Men il y a des zones, pa egzanp, an Frans, yo di w genyen plizyè varyete, gen plis de 30 varyete de navè. Chak rejyon yo, yo bay navè a vin gen yon non diferan, hein. Se sa, men se toujou navè, ou jwenn plizyè varyete de navè, ou jwenn navè vyolè sa a, n ap gade a, nou jwenn gen navè, e sa nou plis abitye, sa vle di sa t fè eli m fè pou nou, gen navè blan, gen jòn, gen tout, gen divès kalite de navè, an. E sa t fè m prezante sa, paske m konnen e sa nou plis konnen ann Ayiti, an. Yo di w navè a, peyi dorijin li se ann Ewòp de Lès, en. Li gen yon savè dous ladan l, li tand, li gen koulè blanch e li gen koulè vyolan. Sezon navè a, se oktòb a me, de oktòb a me, se lè sa n ap jwenn gen anpil navè pou nou manje, en. N ap jwenn anpil navè. Navè a trè bon pou nou manje. Se sa jodi a la m deside vin pale nou de navè. M pral ba nou karakteristik di navè a. Li se yon sous de fibre, li pa gen anpil kalori ladan l, li gen anpil potasyòm, li gen anpil manyezyòm, fosfò, li gen pwoteksyon, li fè pwoteksyon kont kansè, pa egzanp, ou jwenn kansè poumon, kansè di, kansè ren, ou ka manje navè, ou p ap fè maladi sa yo. Li trè bon, li se yon antioksidan. Se sa, mwen vin pale nou plis de li, ki kote navè a, kòman li bon. Nou mèt kontinye manje navè. Sou valè nitrisyonèl li, nou jwenn pou 100 gram navè kwi, pou 100 gram navè kwi, nou jwenn enèji 21.1 kilokalori, kilokalori, nou jwenn li gen dlo ladan l. Nou konnen navè a gen dlo, li gen 94.2 gram de dlo, pwoteyin li gen 0.75 gram, anglisid li gen 3.23 gram, lipid li gen 0, enferyè a 0.3 gram, li gen fib alimantè 2.1 gram, kalsyòm 32 miligram, kwiv 0.06 miligram, li gen fè ladan l 0.08 miligram, li gen manyezyòm, manganèz, fosfò, ensi dotre. Li gen vitamin E, K1, vitamin B1, B2, B3, li gen B5, li gen B6, li gen B9 ladan l, e li gen vitamin C ladan l. Nou konn vitamin C, kisa vitamin C fè pou kò a. Se sa, e sa t fè m di, bon, m vin pale nou de navè a. Navè a tèlman bon, nou mèt kontinye manje l. Navè a bon, li pèmèt ou kapab, moun ki bezwen pèdi pwa yo, paske li gen anpil dlo ladan l, lè w fini li pa tèlman gen anpil kalori. Si nou bezwen pèdi pwa, nou ka manje navè, nou ka fè manje navè, fè tout sa nou vle, nou fè salad avè l, nou ka melanje li. Lè n ap fè yon bon salad, nou melanje navè a avè l, li trè bon. Nou ka fè l, li lite kont strès oksidatif, se trè bon. Li pèmèt ou kapab prevni kansè, m te di nou kansè poumon, kansè dè ren, li pwoteje lòganis nou kont le strès oksidatif, li fè nou pa vyeyi, sin de vyeyisman yo lè w manje navè, ou p ap tèlman, yo p ap tèlman parèt, l ap fè nou jèn, nou menm ki toujou rete jèn, nou mèt manje, fè dayè, manje navè, fè manje navè, ou fè soup, ou fè tout sa w vle a navè, nou ka manje l konsa. Ou wè, ou ka bouyi l konsa, menm jan w bouyi patat, ou ka bouyi l konsa, epi aprè ou kale l, lè sa ou jwenn tout vitamin nan ladan l, ou manje l, ou ka met yon ti vyann, si w vle melanje l a yon ti vyann, oubyen ou fè yon vinegrèt, oubyen ou pase l o bè, li trè bon, nou mèt manje l. Li se yon sous minero, sètadi li gen potasyòm ladan l, li gen manyezyòm, li gen fosfò. Potasyòm nan, li la pou li kapab ekilibre pH de san ou, li favori dijesyon ou, li trè bon. Manyezyòm nan la pou l kapab patisipe o devlòpman zo yo, l ap devlope zo yo, li trè bon. Li trè bon, nou mèt manje li, li trè bon. Li bon pou sante dantè nou, sante dan nou. Ou konprann, lè w manje li, l ap fè dan yo bon, dan yo rete solid. Li bon tou o fonksyònman di sistèm iminitè nou. Li gen fosfò ladan l. Fosfò la bon, li la pou l anndan fòmasyon zo yo e dan nou. Li trè bon, hein. Nou mèt kontinye manje li. Vitamin C k ladann nan, li bon, li se yon anti-enfektye. Nou konnen vitamin C, ki sa, ki wòl li jwe, hein, kont enfeksyon, se sa. Nou mèt manje li, nou kontinye manje l, hein. Li trè bon, li bon anpil, hein. Li trè bon anpil, nou mèt kontinye manje li. Li gen fè ladan, hein, li gen fè ladan, trè bon. Nou mèt kontinye manje li. Lè w fini, li fasilite w, li fè w fè yon bòn dijesyon, hein. Lè w fin manje li, li bon, li lite kont les troubles digestifs, li trè bon, li dlo k ladann nan, li pèmèt ou pa konstipe, ou konprann sa m di w la, sa vle di, li byen, li pase nan entesten ou, lè w fin manje li, sa vle di ou ka ale a la sèl trè byen, li p ap fè vant ou balonnen, li trè bon. Lè w manje l tou, li bon pou kè w, li pwoteje kè w, hein, li pèmèt ou pa fè maladi kadyovaskilè ou, se yon bon bagay navè a ye, nou mèt kontinye manje navè, hein. Li trè bon, li bon, li fè zo yo vin solid. Hein, lè nou manje navè, l ap fè zo yo solid. Se sa k fè jodi a m deside, mwen deside vin pale nou de navè, hein. Nou jwenn navè a sou diferan fòm, mwen di nou sa, hein, sou diferan fòm. Men sa, nou plis abitye avèk navè konsa, koulè sa. Men nou wè la, gen navè blan, nou wè navè blan, men navè vyolè a. Men nou plis abitye avèk navè vyolè. Men navè blan li bon tou. Ou konprann? Si nou rive nou jwenn navè blan li bon. Fèy navè a li bon. Ou mèt ou ka pran fèy navè a, ou frikase li menm jan a epina la. Li trè bon, li gen anpil vitamin ladan l, li gen anpil varyete ladan l. Nou mèt kontinye manje navè, se yon bon bagay li ye. Ha? Se yon bon bagay navè ye, nou mèt kontinye manje l. Nou mèt kontinye manje navè, se yon bon bagay li ye. Nou mèt fè soup avè l. Nou ka fè soup, wi. Nou fè soup blan, hein. Nou fè soup blan avè l, li trè bon. Lè w fè soup blan, ou mete navè ladan l. Li trè bon, hein. E sa, e navè sa, m konnen nou abitye, se sa k fè li m prezante nou. Hein, se yon bon bagay. Se sa fè m di nou, apa de soup joumou nou konn abitye fè, nou met navè ladan l, ebyen navè genyen plizyè lòt resèt nou ka fè avèk navè. Pa egzanp, sa se navè au beurre. Resèt sa. Kòman ou fè l? Ou pran navè a, jan w wè m montre nou an, ou pran nou bouyi l a tout po. Ou bouyi l a tout po, lè w fin bouyi li, lè apeprè li ka pran inèd konbyen tan pou l bouyi. Menm jan lè w ap bouyi bètrav, se tan sa li pran pou l kuit. Lè w bouyi l a tout po a, li pi bon. Konprann, tout vitamin yo rete ladan l. Apre sa, ou kale l, ou retire po a, ou epliche l konsa, ou fann li, ou koupe l an mòso jan w vle. Ou ka fè yon ti vinegrèt epi ou pase l nan pwalon, ou fè yon ti, ou pase yon ti bè, li trè bon, li gou, en. Kòm m pa gen tan prezante nou kon li, men m jwenn li, m tou montre nou li, m konn fè l deja, men m jwenn modèl la, m montre nou li. Konprann? Sa se resèt navè au beurre. Li trè bon, en. Fè yon bon ti vinegrèt ladan l. Bon, pafwa ou wè mant, ou ka pran mant, mant ou rache ti fèy mant, ou mete sou li, li relve gou a. Li trè bon, en. Se sa, e sa t fè jodi a m deside non, m pale nou de navè. S on bon bagay li ye. Nou mèt kontinye manje navè, en, kontinye manje li. Epi mwen menm menm, m ap pote plis enfòmasyon pou nou. Toutan ke m jwenn enfòmasyon, m ap pote pou nou. Navè a, se yon bon bagay li ye. Nou mèt kontinye manje l. Nou mèt kontinye manje navè, se yon bon bagay li ye. Dakò? Mwen pote tout enfòmasyon pou nou. Mwen di nou manje navè, se yon bon bagay li ye. Navè se yon bon bagay. Nou mèt kontinye manje navè. Se sa, hein? Se trè bon. Nou mèt kontinye manje navè. Nou mèt manje navè, hein? Manje li, se pa lè ke n ap fè soup sèlman nou ka manje navè. Se yon bon bagay. Mwen di nou sa ankò, m fè yon rezime pou nou ankò. Li bon pou sèten kansè, pa egzanp, kansè de poumon, kansè de ren, li bon pou sa. Lè w manje navè, li fè w pa pran konstipe, hein, li p ap konstipe, ou pral nan a la sèl trè byen, ou p ap balonnen paske li gen anpil dlo ladan l, hein, se trè byen. E answit de sa, lè ou manje navè, hein, li fè li bon pou kè ou, hein. M redi w sa, li bon pou kè ou, lè w manje navè, li trè bon pou kè a, li trè bon. E li fè ou fè yon bòn dijesyon, hein, li trè bon. Ou mèt manje navè, kontinye manje navè. Ebyen, se sa, fè manje a, fè soup, nou ka fè salad avè l, nou rache l an petit mòso, epi nou fè ti salad avè l. Nou ka fè l jan nou vle, sa depan de jan nou renmen l, hein. Men se sa m te vin prezante nou, ke navè a, apa de soup joumou, nou ka fè anpil lòt bagay avè l, dakò? Se sa m te pote pou nou kòm enfòmasyon sou navè. Ebyen, m ap di nou kontinye abòne, hein, abòne a chèn nan, pataje l bay yon zanmi nou. Tout zanmi m ki abòne yo, mwen di nou un grand merci, hein, un grand merci, sa fè m plezi anpil. Un grand merci, m ap kontinye travay pou nou, pou nou ka enfòme, hein, se yon bon bagay lè nou enfòme. M toujou di nou sa, menm Labib di, Bondye di nou, pèp li a, li peri faute de connaissance, paske, puiske, paske pèp la pa enfòme, pèp la pa konnen anpil bagay, hein, e sa t fè pèp la peri. Enben nou menm, mwen la pou nou, m p ap kite nou, m ap toujou pote enfòmasyon pou nou, m p ap kite nou peri, hein. Anvan nou manje yon bagay, m ap toujou di nou, men poukisa l bon? Paske mwen la pou m jere sante nou, dakò? Ebyen, ke Bondye beni nou.